ba nou posiblite sa a pou nou pase vwa lajenès jounen jodi a. Donk, jan nou konnen l deja, mwen se Frances Batisme. Mwen se yon jèn k ap, mwen se yon jèn k ap lite pou la premyè choz pou n gade kijan konsèp Timoun 2000 lan ka mete l yon lòt kote pou n bay yon lòt valorizasyon de konsèp Timoun 2000 lan. E m se yon jèn tou k ap lite pou émergence de la femme dans la société haïtienne et la participation active des jeunes dans la politique en Haïti. Aujourd'hui, nou reyini nan non lajenès pou nou pase vwa pa nou e pou nou ale, pou nou kore yon sèl pwopozisyon, pou n di gade pou n ka fè yon feso pou n wè si n ka fè yon inite nasyonal nan non jenès lan. Paske tout sektè pale, tout moun ap pale nan non jèn, men jounen jodi a, lajenès pa reprezante vrèman. Se lan lide sa la ke nou menm nou chita arebò tab la pou nou wè si n ka mete lajenès an avan. Pou n wè si n ka di, an nou gade kijan lajenès ka pote patisipasyon pa l nan sitiyasyon ke nou ap viv jounen jodi a. Nou pa pote yon nouvèl akò pou nou. Nou pa pote yon nouvèl pwopozisyon. Donk, nou pa pote yon nouvo bagay pou nou, men nou gade nou wè la, nan veritab kawo ke peyi a ap travèse jounen jodi a, fòk lajenès di yon bagay. Fòk lajenès fè tande vwa l pou l moutre aklè kisa li vle e kijan li kapab ale pou l wè si l ka mete ansanm pou nou wè si n ka soti peyi a nan sa l ye la. Lajenès pa avni, lajenès se prezan peyi a. Donk se sa k fè nou mete, nou gade si n ka rasanble tout jèn otou yon sèl tab pou di vwala, men kisa lajenès vle. Paske nan moman an la nou nan yon sitiyasyon nan kafou peyi an ye la, se tout moun ki ta sipoze ba yon kout men. Donk tout moun ta sipoze met men nan pat lan pou nou wè kisa n ka fè pou nou retire peyi nou nan sa l ye la. Donk se sa k fè jounen jodi a nou mete tout jèn ansanm pou n pale nan yon sèl vwa. Donk quand on parle d'une république, nou wè se yon estrikti òganize. Donk si aktè yo pa ka mete peyi a nan plas, fòk lajenès di yon bagay. Fòk nou wè kijan nou ka met men ansanm e y ap pale de 28 sektè, donk fòk lajenès reprezante. Jounen jodi a nou fè konferans de près sa a tou nan lide pou nou sansibilize e pote pozisyon lajenès e pou n ale nan yon sèl bò pou nou wè si n ka gon yon pozisyon salitè ki ka ede peyi a nan sa l ye jounen jodi a la. Donk nou genyen le Congrès National Wanament ki bay opòtinite pou nou fè, pou nou mete tout moun sa yo ansanm, pou n fè yon reyinyon, yon sentèz de tout bagay pou nou wè si lajenès lan ka pote vwa l devan piblik lan, fè tande vwa l nan sosyete a. Aktyèlman la, nou gon kesyon de afè konsèy prezidansyèl sa nou konnen deja. Donk sur le plan budgétaire, pa gen anyen ke konsèy lan ka fè, yon konsèy de 9 manm. Sur le plan d'efficacité, nou konnen deja ke yo pa, se zewo an matyè d'efficacité, an matyè de rezilta, konsèy lan se zewo. Donk nou, yo echwe. E sa k fè yo toujou, lè w wè yo fin echwe, yo fè dènye rekou lan, se la Cour de cassation. Se sa k fè nou sipòte pwopozisyon kongrè a, nou menm jèn, nou sipòte pwopozisyon desizyon kongrè a paske li son desizyon ki konstitisyonèl, li son desizyon, li son desizyon ki jirispridansyèl, lè m di jirispridansyèl, li fè referans a listwa Dayiti e ki toujou fè prèv de solisyon. Donk, n ap wè nan debi kriz yo la, yo te di ke y ap remèt peyi a ak yon prezidan eli. Epi nou tonbe la nan premye minis, nan sitiyasyon yon premye minis san prezidan. Apre pou n al tonbe nan yon sitiyasyon nan yon premye minis 9 prezidan, 7 prezidan. Donk la a nou pa kapab ankò. Nan sitiyasyon ke n rive la, fòk moutre aklè ke men kisa nou vle antanke jèn. Fòk moutre aklè ke nou p ap kite lòt moun entèfere yo nan sa k ap fèt la k ap bon pou peyi nou. Donk il est temps que la jeunesse pran responsablite yo. Il est temps que la jeunesse pran fòs yo, fon inite. E sa k fè nou mande tout jèn la k ap tande nou, k ap gade nou, ann nou fè yon feso, ann nou pran responsablite nou pou n moutre aklè ke lajenès ka reprezante la force vive de la nation. Paske la a, nou nan yon sitiyasyon ke peyi an ap degrade. Mwen menm, enterè m gen la sèlman, se wè m ka al lekòl. Je suis jeune de 22 ans. M a tout foug mwen, m a tout kapasite m. Lekòl mwen bloke, inivèsite m pa ka ouvè. Donk la, m pa kapab ankò. C'est assez. Donk, ann nou gade si n ka fè yon sèl vwa nan non lajenès pou n di ke vwala men kisa nou vle. Donk, nou envite tout moun a sipòte pwopozisyon kongrè a, Kongrè Nasyonal Wanament lan, ki se yon pwopozisyon ki konn bay rezilta deja, ki se yon pwopozisyon ki nan enterè pèp la, ki se yon pwopozisyon ki konsansyèl. Paske lè n di konsansyèl, nou wè ke se yon ansanm de moun kongrè a te fè chita, li di, w ap gade tou, ou wè 70 pousan nan akò yo, donk li toujou kite maj sa pou nou ale dirèkteman dans la cour de cassation pou n pran, pou n fè yon egzekitif bisefal avèk yon prezidan ki soti dirèkteman à la cour de cassation, epi yon premye minis de consensus. La, nou pa kapab ankò, nou vle pou lajenès fè yon sèl vwa, pou nou pote fèm soutyen nou avèk pou n apiye yon prezidan durement qualifié, le processus au juge Balthénor, Barthelmy Althénor, comme le président de la République et pour conduire les politiques de la transition et concrétise les élections libres, honnêtes, démocratiques et inclusives et transparentes dans un court délai et favoriser la stabilité politique, économique et sociale. Donc, pour terminer, je vais prononcer ces mots. Je ne trouve pas la jeunesse chez les jeunes, malheureusement. En tant qu'être à appeler à prendre la relève ou bien à faire la relève nan moman sa, paske m pa ka di prendre. E lè n ap di pran, n ap rete, rete, nou gade, nou pa janm pran anyen. Se faire la relève maintenant. Donk nou nan yon sitiyasyon ke fòk nou fè la relève. Pourquoi nous sommes si passifs en tant que jeunes? Ann nou mobilize pou n met tèt ansanm, pou n fè yon feso à l'unité nationale, pou n di vwala, la jeunesse devan. La jeunesse vle yon batay. La jeunesse di ann ale pou n gade kisa pou nou fè yon sèl vwa pase au nom de la jeunesse pou nou patisipe tou nan sa k ap fèt la. Donk, merci beaucoup. Merci. Vive la jeunesse. Vive la République d'Haïti. Vive la Constitution du 29 mars. Vive l'implication de la jeunesse dans les prises de décision politiques, administration publique yo tou, e sosyal. Epi m ap kite frè m, kamarad mwen, rezime dokiman nou, gwo dokiman nou ekri. Donk, li dokiman an ki pale de tout sa m sot di yo la. Merci beaucoup. E se yon plezi pou mwen jodi a pou m fè ti pale avèk nou. M salye laprès, pale, ekri, televize e tout moun ki nan espas la. Sa fè plizyè ane depi Ayiti ap konnen yon moman ki difisil. Depi Ayiti ap konnen yon moman kote pèsonn pa epanye. Ebyen jodi an, nou kore Kongrè Nasyonal Wanament lan ki rive mete plizyè estrikti sosyopolitik sou menm tab e pou nou reflechi avèk yon solisyon ke tout moun ladan l. Ebyen, jodi a, nou di lajenès resi parèt pwent tèt yo. Pase sa fè depi kèk tan nou pa entegre nan anyen. Enben jodi an nou di nou antre nan bagay la e nou pap fè bak. Ayiti w ki se yon zouti teknik sosyopolitik deja reyalize yon ankèt. Kisa ki te gen nan ankèt sa a? Atravè tout peyi a e nan dyaspora a, nou te mande moun yo pa kisa yo panse ki kapab rezoud kriz sa a, yon kriz miltidimansyonèl ki pa janm ka pran fen. Pami yo, nou te mete caricom, nou mete Cour de cassation, e nou mete plizyè lòt. Enben, opinyon piblik lan, tout moun te di se Cour de cassation. Nan prèske tout peyi a, se sa ankèt la te di. Ale nan Cour de cassation. Nou twouve li bon e nesesè pou nou itilize vwa opinyon piblik la pou nou di Cour de cassation an se meyè zouti ki ka rezoud kriz sa a ke nou gen la jodi a. An referan avèk atik 149 nan konstitisyon an, an ka de vakans prezidansyèl, se dwat nan Cour de cassation pou ke nou ale e pou pwoblèm sa a li kapab rezoud. Ebyen, kongrè Wanament la, li rive fè nou chita ansanm plizyè lòt gwoup sosyal e politik pou nou deside ale nan Cour de cassation. Ebyen, jodi a nou pa fè presyon sou pèsòn. Nou sèlman itilize vwa pèp ayisyen an. Nou sèlman itilize vwa jenès la pou nou di, ban nou Cour de cassation. Paske pwoblèm sa a nou gen la jodi a, li la depi dè deseni. Ebyen, jodi a nou di, c'est assez. Li lè, li tan pou ke nou chwazi desten nou. Li lè, li tan pou nou di kisa nou vle. Jodi a, tout jèn k ap tande, oubyen tout lòt moun k ap tande, li lè, li tan pou nou travay ansanm. Li lè, li tan pou nou, nou youn tande lòt. Li lè, li tan pou nou chwazi sa k ap bon pou pèp ayisyen an. Viv Ayiti ou, viv Ayiti, viv Kongrè Nasyonal Wanament pou la nouvèl Ayiti, viv Ayisyen. Mèsi. Lòt bagay m ka di nou, m pa yon medsen pwofesyonèl, m se yon medsen vokasyonèl. Si n vle fè mikwo-twotwa nan tout kote, kòm non m se Doktè Dol John Wilbert, m pa t chwazi fè politik. Men m fè politik pou m bat pou m ka retire peyi m nan sa l ye jodi a. Imajine w fin medsen, ou sot jis Gonayiv, ou pa t gen pyès aksè a anyen, ou te fè lise Fab Nicolas Geffrard, epi jodi a w ateri bò isi, w pase yon konkou, w ap peye 500 goud pou tout lane. E ou konn sa k pi mal la? Yo tou ba w manje ladan l, yo ba w badj ladan l. Gen yon pakèt moun ki pa kite peyi a paske yo pa gen opòtinite pou yo kite peyi a. Mwen m gen opòtinite pou m kite l, m la. La senp bòn rezon. M ta renmen reponn kesyon sa a. Men finalman, si m ta pran tout liv, petèt m ka pa reponn li paske Ayiti ou wè la, se yon peyi espesyal. Kèlkeswa sa k rive tout kote, ou pa ka vin aplike l bò isi. Kidonk m ap di w, menm kesyon w poze m nan m te ka poze w li tou. Sèlman, nou menm jenès ayisyèn, ni nan lòt bò dlo a, nou ta renmen nou met tèt nou ansanm paske se nou menm ki ni prezans. Ou pale de prezans, ou pale de fiti tou. Paske pa gen prezans san fiti. Menm kesyon sa m te ka fè yon mikwo twotwa m poze tout moun li tou. Petèt nou ka chwazi jwenn yon repons men ki pa twò sensè. Ban m di w yon verite. M ap di pou listwa e pou laverite. Antanke jèn ki pèdi tan k fè dwa, ki te INAGE yon tan, ki fè fakilte de medsin, èske w konnen Jiska mentnan, menm istwa peyi a nou poko byen konnen. Si n te konn istwa peyi nou, nou konn sa n te vo, sa n te ye dan le tan. Jodi a n pa t ap rive kote n rive a non. Imajine w menm vye Sendomeng Bahamas m rive. Nèg la di w, ou pa ayisyen non. Poukisa? Paske ou mete w fre, l di w pa ayisyen. Ou se blak ameriken. Sèl sa m ka di w, menm kesyon m te ka poze w li tou. Men sèl sa nou vle fè. Nou menm ki wè peyi a, ki rive nan degre li a, nan nivo li a, ke nou tout, tout laprès la di nou se jèn, nou se jenès. E sa fè nou gon on slogan nan FUR, Front Uni pour la Renaissance d'Haïti, Trayi la mouri la! Pou n sove peyi a. Nou tout n ap kanpe dèyè do peyi a. Ke m pa vle al viv nan lòt peyi, lè m al lòt kote, doktè m nan p ap sifi m anyen. E m ap m alèz nan fakilte de medsin, m alèz lopital jeneral pou m ede moun. Imajine w avan yè la nenpòt 20 moun pran bal, tèlman gen bal m oblije sove tèt mwen. Kidonk, mèsi frè m pou kesyon an, byen ke nou pa gen repons lan. Dans cette période tumultueuse, de la politique haïtienne. La jeunesse du pays se sent investie d'une responsabilité et dénonce vigoureusement les comportements préjudiciables de nos politiciens actuels qui ont gravement compromis la souveraineté nationale en plongeant le pays dans une crise multidimensionnelle sans précédent. Nous, jeunesse d'Haïti, condamnons fermement les attitudes rétrogrades de la communauté internationale, en particulier de la CARICOM et du groupe CORE, qui cherchent à imposer rapidement un conseil présidentiel composé de neuf membres, tout en ignorant les protestations de la population qui refuse catégoriquement cette proposition de serpent à neuf têtes. Nous exprimons notre soutien et exigeons la mise en œuvre de la résolution du Congrès national Ouanaminthe pour une nouvelle Haïti, qui préconise la formation d'un gouvernement bicéphale composé d'un président de la Cour de cassation, spécifiquement un juge régulièrement nommé, et d'un premier ministre issu d'un large consensus entre tous les secteurs de la vie nationale. Nous portons notre ferme soutien et appui au président durement qualifié dans le processus au juge Barthélemy Alténor comme président de la République pour conduire les politiques de la transition et concrétiser la réalisation des élections libres, honnêtes, démocratiques, inclusives et transparentes dans un court délai et favoriser la stabilité politique, économique et sociale dans notre pays. Cette déclaration vise également à sensibiliser les jeunes à la crise conjoncturelle que traverse le pays et surtout dénoncer l'emprise de divers acteurs qui continuent de mener le pays à des fins personnelles. Haïti ne peut plus continuer à décliner. C'est pourquoi nous appelons tous les jeunes, à savoir la jeunesse estudiantine, la jeunesse écolière, paysanne et la jeunesse marginalisée, à se mobiliser et à œuvrer nationale à l'unité dans la lutte pour un redressement politique en Haïti, en instaurant un gouvernement à deux têtes pour rétablir l'ordre constitutionnel. Vive la jeunesse, vive la démocratie, vive le pouvoir judiciaire toujours debout, vive la Cour de cassation, vive la résolution du Congrès national Ouanaminthe, vive la constitution du 29 mars 1987, vive la nouvelle Haïti. Merci. Mwen pran responsabilite pou m angaje m nan yon batay. Ki batay li ye? Se tankou m ta ka di w, mwen vle yon lòt sans pou peyi m. Mwen vle yon lòt, m vle yon ane mye. Nou pa bezwen plis bagay. Nou sèlman vle yon ane mye. Nou tout nou konn kisa k ap kraze peyi m nan moman an. E nou ka wè sijè mizik mwen yo, e se de sa yo pale. Alò, m pa konn si gen kèk kesyon kòmsi. Nèg ak zam peyi a ap eseye m avè l. Kisa ti pèp la gen avè l? Nou tèlman ba yo bal yo pa fouti fonksyone. Leta peyi m agrese m avè l. Kisa ti pèp la gen avè l? Nou tèlman bay nèg zam yo pa menm ka sikile. Èske m bare klè? Èske m bare klè? Èske m bare klè? Santi m byen nan dlo. Èske demen fè èske m pa ayisyen? Èske leta peyi a pa aplike? Bon moun fou pa epanye, polisye pa epanye, pa gen moun ki epanye. Etidyan pa epanye, elèv lekòl pa epanye, pa gen moun ki epanye.